Hey, Bondye beni w, anfòm? Kòman w ye? Tande m byen, kèlkeswa jan yon moun ka renmen w, li pa ka renmen w plis pase Jezi Kris. Tande, li pa ka renmen w plis. Li se sèl zanmi ki fidèl ki pap janm abandone w. Ou tande? Mwen konseye w fè zanmi òm sa, ki se Jezi Kris sa. Li se sèlman zanmi, menm si, tande byen, yon zanmi, yo konn al panse sa pou malgre l pa t wè, imedyatman li abandone w. Men Jezi Kris, kèlkeswa sa w ye, li pap janm abandone w. Li pap janm trayi w. Jezi Kris toujou la pou ou. Tande byen, fè zanmi avèk Jezi Kris. Ou konprann sa m di w la? Moun ki ògeye yo, lè zanmi avè w, yo panse Jezi Kris tou koupe zanmi avè w tou non. Se ou k koupe zanmi avè m, se pa Jezi Kris sa. Se ou menm ki pa zanmi m ankò, e pa Jezi Kris. Jezi Kris still toujou zanmi m. Gen de moun depi l wè l pa ya fini a nan tou bòdo. Jezi Kris tou bòdo. Non, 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 non. Se ou menm ki pa zanmi m. Men avèk zanmi sa ki se Jezi de Nazarèt. Li se sèlman zanmi k ap toujou la pou ou. Lè bagay yo nwa, l ap toujou la pou ou. Lè w pa gen pèsòn, l ap toujou la pou ou. E sèlman zanmi, kèlkeswa moman w ap travèse, aprann fè zanmi avèk Jezi de Nazarèt. Bondye beni w. A la pwochèn.